Family Prod. Soufri nan yon fason. Jan mesye an pale an li trè emosyonèl. Nan tout kontèks m te mèt te mete nèg sa chita pou m mande l eskiz, pou m pale avè l, pou m fè l konprann mwen, li pwouve m ke nan pawòl li ke l p ap janm ka padone m avèk sa vrèman. Pa gen anyen m pral fè m pral fè m pa. Pou m antre nan sijè a, mwen menm men kisa m wè mwen menm. Penenpòt si n ap kenbe l oubyen n ap jete l, penenpòt se mwen menm ki plis anvi genyen l, penenpòt se ou menm ki anvi genyen l. Sa ka rive m nan yon relasyon ansanm avèk yon moun, fi a ansent, mwen menm nan mond pa m nan, nan fason m wè bagay yo, fi a anvi kenbe l mwen menm tou, mwen menm m pa anvi kenbe l. Ak gon desizyon ki pran. Ou konprann? Menm si tou mwen menm tou m ka anvi gen pitit lan, tifi an menm li pa dakò e li anvi fè pitit lan, ap gon desizyon ki pran. Èske ou konprann? Oubyen sa ka rive nou de la menm avi. Èske ou konprann? Men, tande, tande, leve, just leve yon maten, ou fè l san otorizasyon, san di an, li pa bon konsa. Because tout sa k vini sou latè toujou gon solisyon. Pa egzanp la, ou ka ansanm avèk yon fi la, l ansent, ok, pa gen lajan, lefè ke ou gen timoun nan, ou vin gon dènye boustè k leve nan dèyè w, ou gentan wè gen de bagay ou anvi fè nan lavi an, jis pou fè l pou timoun nan. Oubyen si nou wè pa gen isi menm, nou ka di ok cheri, ah, m konnen w ansent wi, m konnen nou nan laj pou n fè timoun wi, ah, e kaka voye cheri pa gen kòb non, sa n ap fè? Menm mwen menm m ap pran nan demen maten, m ap mete w sou do m n al achte ti fèy yo oubyen whatever sa l ye a pou n jete timoun nan. Together. Men just leve yon jou ou fè l konsa, l ap trè difisil pou m padone w, e l ap trè difisil tou pou m fè w konfyans nan de seri de bagay. M vrèman ap sipòte misye la nan desizyon an. Ok, so, ok bro, anvan menm ke ou ale bro, kisa w anvi di madam Maria? Monchè, avan m ale, m t ap jis di l, Madam Maria, petèt ke w pa satisfè pou repons m ba ou a, I mean, petèt ke w bliye ki kesyon w te poze. Pa bliye nan kesyon lan ou di ke li leve l al fè l san w pa konnen, donk, se, donk vwala, ebyen se sa fè m te reponn selon jan w te poze kesyon. Li leve l al fè l san gason pa okouran. Se pou mwen m te reponn ou, m te di w ke mwen, dabò m panse nou te ka chita pale, selon chita pale a sa ka rive ke m dakò e ke nou chwazi n al fè l, men leve al fè l san m pa konnen an, that's a big disrespect and then we don't like, no, we don't do that. Ou konprann mwen? Donk se sa k fè m te reponn ou konsa. Dezole paske m pa t ba w yon repons petèt ki te satisfezant pou ou, men se konsa m te ka chwazi reponn ba. Pa gen okenn fason k ta pral fè w pou konprann moun nan nan fason sa, paske fòk. Non, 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 se pa sa m di non. Ou di fò ta chèche kon pale avè w, fòk li ta chita pale avè w pou l te ka konprann li. Wi, pou l ta ban m plis eksplikasyon, pou l di m poukisa l rive al fè sa pa okouran. Men ou gentan konn eksplikasyon an, eksplikasyon an deja parèt devan w, se ke se la misère. On ne peut pas élever un enfant dans la misère, mais non. Non, eskize m, eskize m madam Maria, m dakò avèk kisa w di. Ou pap travay, mwen pap travay, nou nan mizè, w ap bat kò pou n fè bè pou nou manje nan kay la and then Non, men se pa. Men se pa sa k fè l leve l al fè l san m pa okouran. Pwoblèm nan se paske l al fè l san m pa okouran. E sa fè m reponn ou fason m reponn ou an. Se sa k tout pwoblèm nan wi. Moun ki renmen w nan, l al fè l paske sa ka rive m te ka dakò avè l. Men nou pa chita pale sou sa. Pitit mwen ou just leve w al fè l. Ou konprann sa m di w la? Èske w dakò a pwennvi m an? Depi sa e li k te ansent tèt li pou kont li. Ou ka wè sa wi. Souvan fi yo e yo k pran plis soufrans gason yo pa konn anyen. Bon, anfèt, bon, ok, bon, petèt ke si w di sa, m pa konnen, men tout sa ka ladan. Men antouka, men, se te yon plezi, m kontan. Toto, sa fè dezyèm fwa m pase. Yè swa m pase, m pèdi pouvwa paske demwazèl la di li konfonn vwa mwen a vwa ex li. Jodi a, m pèdi pou repons. E te ou, e te ou, ok, ok. E te ou. Yo, m pa ba w manti, man. Non, m fache aba. M la pi rèd. Antouka, m kontan Maria, m kontan. Depi yè se jistis wap pran wi menn. Map tann ou lundi menn. M kontan wi, m kontan. Yo, m pap ba w manti man. Pa cho non, rèd rèd. Ben ok, pa gen pwoblèm. Pase bòn sware mesye dam. Alright, alright, alright. Alèz. Pa nan bagay sa mwen menm nan bagay. Yon relasyon yon nou de nan relasyon wap jete pitit san pa konnen. Ok, e Non m pa di sa non. Okontrè ou fè moun nan sòti nan zòn de konfò li pou l depase limit li, m renmen sa. So nou gen ou gen 2 ti mesye yo ki prezan la e pale ansanm avèk yo non. Young Moula, vòlè! Ok, mesye yo kesyon m pou nou se ke si nou gen mennaj nou epi l ap fè sèks avè nou men nou pa renmen anal sèks, li mande nou fè anal sèks avè l paske l ta renmen viv eksperyans lan men se avè w l vle fè l antanke nèg ke l renmen ki nan vi l la. Eske wap fèl avèl wap reziyen w fè anal sex la avèl. Anmweyy! Fanmi big up. Ok nimero 1 reponn kesyon nou. E Bon, a tout lwayote m, vrè rezon an, avan m kontinye, wi m ap fè l. Sa k fè m ap fè l, paske nan moman, paske Edikasyon pa l la gen dwa fèt diferaman ke pa m nan. Paske lè nou nan yon relasyon youn sipoze ka konprann lòt. Sa l pral di m nan se yon bagay li pral eseye di m pou m konprann. Paske si m pa eseye fè l ansanm avè l nan moman pou m mete l plezi, sa vle di nan moman l gen dwa chwazi yon lòt moun. Paske tout sa ou pa chwazi fè mennaj ou, madanm ou oswa pou w fè l alèz nan relasyon an, li gen dwa chwazi yon lòt kote. Paske pa bliye, la chair est faible. Paske vibe sa l gen dwa vin pote ban mwen an, gen dwa yon lòt kote l tande l, li gen dwa tande l nan team li, li gen dwa tande l kèlkepa epi l Nan mizik lan, nan mizik Bestie an l tande l. Konprann? Paske nan moman lè w gen mennaj ou sipoze ka alèz ansanm avè l. Paske lè l pral mande m li an, li pa pral mande m li tankou yon bagay ki pral deranje m. Paske se sèks l ap fè. Ok? Mwen menm se mwen menm k ap fè l ansanm avè l, se yon bagay k ap rete prive. Paske penpòt jan l pral mande m li, m ap fè l plezi an. Ok? Se te nimewo 2. Se nimewo 1. Wè bagay la de kout. Nimewo 1. Yeah, yeah, yeah. Ok, nimewo 1. N ap mande nimewo 2 e ouvri mikwo l. Sa gade se de kesyon. Nimewo 2 reponn kesyon an kounye a non bro. Ok, wi bonswa ankò. So mwen menm sa m ka di sou kesyon sa, m panse ke nòmalman lè 2 moun ansanm so fòk kòmsi toujou gen yon antant. Ok e m panse ke li toujou trè bon kòmsi nan sans ou menm lè w kapab enfòme patenè w lan sou yon seri de bagay ke l pa konnen. Se vre se yon plezi men gen anpil risk nan sa tou ok donk pa sèlman wè kote plezi lan of course gen moun ki fè l pou fun so gon pakèt moun k ap pale de sa men se pa tout plezi ki bon pou pran. M pa konn si w konprann non. Gen moun nan li menm l ap di w a ok li fimen li this li that men èske m ka ba yon moun konsèy pou l al fè l? Non. Si l vle fè l li menm. Si ke malgre tout konsèy e ke tout kòmsi astis ke m pote ba li m pwouve l ke pa A plis B se pa yon trè bòn ide donk e ke li chwazi rete nan lojik sa enben ok that's that. So m panse ke chak moun gen pwendvi yo, donk chak moun gen vi yo donk lè w avèk yon moun ou pa oblije kòmsi refème w totalman sou li menm. Si ke l vle pati, enben, si se sa k ka fè l pati. Ok, se te nimewo 2. Kèt, wè la, m bezwen konn kiyès ki pral elimine nan 2 repons sa yo. Nan 2 repons sa yo la, m bezwen konn kiyès ki pral elimine e selon moun Maria chwazi an, l ap di anpil bagay sou Maria. Mezanmi! Bon, ok, nou pral kontwole, nou pral kontwole sou 5 e a 5, n ap mande Maria kiyès nan 2 nimewo sa yo l vle elimine. 1 2 3 4 5. Kiyès w ap elimine? Number 2. Ok. Ok, n ap mande nimewo 1, w al nan final, n ap rele w talè, kite nimewo 2 sou ekran. Sa ka konprann, konprann. Sa k pa ka konprann, use mind ou. Kite nimewo 2 sou ekran mwen silvouplè. Sa ka konprann, konprann. Sa k pa ka konprann, use mind ou. Ok Maria, nou pral konte sou 3 e a 3 m ta renmen w ouvri zye w pou wè kiyès ou elimine a la. 1 2 3 Èske w ka di nou, kesyon sa enpòtan wi, Maria, èske w ka di nou pou ki rezon ou elimine nimewo 2? Rezon an senp wi, se ke misye pa konvenk mwen ase nan bagay lan. Li pa vrèman. Li pa konvenk ou nan anal la? Kòmsi li pa, wi, paske li pa montre ke l ap satisfè mennaj li si l vle. Like, paske, yeah, paske ke m panse yon bagay konsa, ou sipoze satisfè mennaj ou nan nenpòt fason, depi w renmen l, li renmen w, paske si w pa fè l avè l, like, m pa pral fè l a yon lòt moun. E vre, nan sans si m al fè l a lòt moun nan, sa ka rive m tonbe pou moun nan epi m pa avè w ankò, like. Paske, e pa tout bagay ki pèmi nan relasyon non, men kanmenm, gen de eksperyans ke moun fi an gen dwa anvi fè, li gen mennaj li se avè l li vle fè l, si w wè l di w sa se paske se ou l vle fè l, li te ka di yon lòt moun deyò sa, san ke w pa t menm okouran. Epi l fè l deyò. Fò n pale wi Maria. Ok. N ap mande, n ap mande, n ap mande e. Bro, anvan w ale menm kisa w ap di, kisa w ap di Maria? An pasan ou trè nice. So, m kontan ou nan show a. Ban m gade m wè si m ka wè patnè m nan men, foto patnè m nan m ka moutre w a ke yo sanble menm. Ou mèt pale avè l wi. Ah ok. Yeah, ou trè nice so si se pou bote whatever sa l ye a wi. So jan w fason w pale tou so li ok wi men se jis kesyon repons lan pa rive sou mwen men apa de sa tu es top. Ok merci. Banm di w, mwen menm sa ke m panse nòmalman de relasyon, se ke w renmen yon moun, ou pa sipoze sede a tout kapris li. Ou konn pou ki rezon? Paske pafwa, ou konn gen dwa wè pi lwen ke moun nan. Imajine w pou 1 minit plezi, ou ka pran nenpòt enfeksyon, nenpòt sa l te ye a, ke se pou moun nan, ke se pou ou, ke se pou tèt ou, jis pou 1 minit plezi. Donk, si ke moun nan, li menm, se konsa l wè tèt li, donk se konsa l vle fè l, men mwen di sa, pa gen moun ki gen milòt nan men yo nan yon relasyon. I know, men ou konnen tou gen nèg ki konn pa vle fè yon bagay avèk madanm yo. Ah ok ok yeah yeah. Ou konnen gen nèg ki konn pa vle fè yon bagay avèk madanm yo epi yap fèl avèk yon fi deyò. Yap satisfè yon fi deyò, yo better fèl deyò. Pandan se tan madanm pa yo a yo ki vlel. Bay kòmantè, nou mèt bay kòmantè wi. Hein? E pa nou menm non, nou mèt bay kòmantè wi moderatè. Se sak fè medam yo oblije vin viv nan ti soulye yo like si yo renmen yon bagay yo vin yon jan gon perèz nan yo menm yo paka di nèg ka avèk yo a non it doesn't matter map diw sa map diw kategorikman sa m anvi a ou vlel ou vlel ou ka pa vlel m pap di m pral fèl deyò so nap nap give up sou sa depi m renmen w vrèman men pa dim ke w pap fèl ou pa renmenl epi gen lòt moun ou fè plizyè eksperyans a moun nan deyò jis pou satisfèl. Ekoute, ekoute, ok. Ban m di w bagay. Kèt bagay la vin yon deba anal la, nan moman la, ann swiv deba anal la. Premyèman, m panse ke fò n pa eseye vire kesyon an. Ok? Nou te sèlman rete nan mennaj ou ki pa vle fè sa pou, anfèt, mennaj fi an ki pa vle fè sa pou li, alòske li menm, fi an mande l. Mwen menm, sa ke m konprann nan sa, m ap redi l ankò. Donk, gon nivo gon nivo alò dakseptasyon yon moun ka gen lakay li, epi yon lòt moun pa genyen l li menm. Tankou nou kapab tankou di nan sèks, gen moun ki vrèman nasty, gen lòt s on tabou pou li. Donk sa, kote sa, li s on kote imen, ou pa ka retire l kay yon moun. Ok? Gen gason li menm nan yon relasyon li pa mind se whatever sa mennaj li mande l ap fè l. Men gen lòt tou, se strictement interdit. Dakò, pou fini a pati, pou fini a pati sa, pou lè kòmantè, m pa regrèt ke mwen elimine misye paske yo, mwen wè yon kòmantè ki di ke mwen regrèt, non mwen pa regrèt ditou. Se sa nou pa konprann nou les haïtiennes paske les femmes haïtiennes nou manke ouverte. Paske se youn nan fason ki fè nou viv nan relasyon kache, nan kòmsi nou kwense. Si nou renmen yon bagay, nou pa ka kache l, nou sipoze di moun ki nan vi nou an, li pa fòseman pou l fè l, like men fòk nou di l, ou konprann? Pa kòmsi y ap kache, n ap viv kwense a moun nan, non, li pa fè sans, se sa k fè w ap wè ayisyèn nan, so. Li panse yon lòt fason like mwen menm m pa di ke mwen ko fèl je jure devant Dieu mwen poko nou pa bezwen rive jiske la se jis yon kesyon ke m poze li te ka nenpòt bagay li te ka li te ka paske mwen menm mwen son nasty mwen mwen nan sex m pa gen m jis pa m poko fè sa sèlman men m pa gon lòt bagay lap vini li dèyè li dèyè lap vini ou konprann men sa ka rive deja ou gen besto deja? Non. Ok. Sa ka, sa ka rive tou a long. Ah, li gen yon kòl, li gen yon kòl. Ou sou mute, ou sou mute, ou sou mute. Ou sou mute. Ou sou mute. Ou sou mute. Anal la k distrè l konsa e bro. Ou sou mute. Ou sou mute. Ou sou mute. Yeah, m pa sou, ou pa tande m? Yeah, yeah, nou tande w, nou tande w kounya. M gen jis gon apèl, yeah. Yeah, yes, à long terme que je peux l'accepter, je peux dire ça avec mon partenaire, quoi. Mais on ne sait jamais de la vie. Ou pa ka di ou p ap fè yon bagay nan lavi. Pa janm di ou p ap fè. Ou pa ka kont li tou, ou pa ka kont li tou non mwen. Non, m pa kont li. Non. Sa se chwa l. Non, sa m pa leve men sou misye la. Yo, paske lè kòmantè la, non, se pa byen paske nou sipoze konnen sa, mete sa nan achiv nou nan ayisyèn nan menm. Paske pa paske nou di mari nou nou bezwen fè yon bagay epi nou pa bon pou sa. Non, it doesn't matter. Pa fè sa. Paske nèg la li menm, se sa k fè l ap kite nou anndan kay, li pran nou pou ti granmoun epi l pral pran yon jèn fanm nan lari a, zokiki k ap ba l tout sa l gen bezwen deyò a epi sa w tande w pèdi mari w. Ok, ok, ok. Ban m fèmen sijè a paske fò nou kontinye. Nou pa dakò non? Ban m kite, ban m tande, ban m tande misye fin pale. Ok, ban m di w. Tankou m sot di w talè a, so, se pa tout plezi ki bon pou pran. Pa egzanp, ann pran egzanp, w ap viv ak yon moun anndan kay lan, so, ou mande l sa, li pa vle. Ou menm, ou chwazi al deyò. Epi nan deyò, ou pran yon bagay ki atrapan, ou pote l ba li. Kisa w, kisa w panse moun sa ap panse de ou? Epi ou menm, kòman w ap konsevwa tèt ou? Kòman w ap konsevwa moun sa anndan kay la? Laisse se dire, se pa sa w pa pati sa w pral fè a ka pral fè w pran yon bagay pote ba li, ou pral fè sèks epi pote yon bagay ba li. Ok, ok, ok. Men, ok, nou tou lè de a gen rezon. Oh, oh, non, non, bro, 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 bro. Nou tou lè de a gen rezon paske ou konnen kòmsi se pa tout bagay yon moun ap mande w nan relasyon w ap janm ka aksepte. Èske w konprann? Ou ka yon moun aksepte anal la epi tou mennaj li mande l fè yon threesome, li pa menm dakò menm. Èske w konprann? Nou chak la gen de bagay nou ka aksepte, nou pa aksepte. Ou konprann? Ann fini l konsa epi bon bagay menn. Mèsi menn pou prezans ou bro. M te kontan gen w. Yo, w sanble a patnè m nan tèt koupe. M gentan voye screenshot la bay misye menm misye sezi. Menm misye sezi menn. Se yon plezi. Ou si ou pa konn misye? E pa frè w menm? Kouzen an menm? Non, pa gen frè. Ah, fò poze paran yo kesyon sou sa, ok? Alèz, ann ok bro. Alright. Ok, kounye a la nou pral pase, nou pral pase ansanm avèk final la mezanmi. E m ap mande moderatè yo silvouplè, monte 3 dènye moun yo pou nou pou final lan. Ok, paske bestim, zye bestim bande la lontan. Bande lontan paske mesye a gentan eksite m la. Zye bestim bande la twòp. Kòman? M ka al fon pipi? Wi, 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 ou ka al fon pipi. Make sure ke w pa gade. Yeah, pa gade ekran non, please. Mesye, fèmen kamera nou pou mwen. Fèmen kamera nou, mèt fèmen kamera nou an atandan ti mesye. Yeah, fèmen kamera yo pou mwen, silvouplè. Ok. Men lajè mouda l. Plezi pa m nan diferan, paske li trè renmen anal. Anal. Ou wè sa w fè DJ Winner? E DJ Winner k fè mizik lan wi. Lè m nan studio a m di men lajè bouda l, besi pa m nan diferan paske li pa renmen anal. DJ Winner di non non Toto. Chanje l. Mete l trè renmen anal. E mwen k mete l vre sa k fè pale anpil la. DJ Winner wè sa w fè zanmi m. Ok men sa nou pral fè kounya la ti mesye nou rive nan faz final la ok Maria ou mèt tande m wi ok nou rive nan nou rive nan faz final la nimewo 1 nimewo 2 nimewo 3 nou chak la pral gen pou nou dedikase yon mizik pou Maria e aprè sa nap gen yon minit e pou nou pale ansanm avèk Maria. Premye bagay n ap gen pou nou fè lè nou ouvri mikwo nou, n ap di m ta renmen dedikase tèl mizik pou Maria. Mizik sa, chak grenn pawòl, chak grenn melodi k ap sòti nan mizik lan, li sipoze dedikase a Maria. Tout sa w anvi di Maria nan moman la, e fè pawòl yo ranplase pa yon pawòl mizik epi pou nou sedwi Maria la, ok, pou nou sedwi Maria. Ok, m ap ban nou ti tan paske nou potko konn sa pou nou ka fè yon ti reflechi epi pou nou avanse.